Kòman w rele? Lamèd Daniel. Daniel. Poukisa w la? Pou yon kòb, yon matant mwen te rele m pou m vin pote ale bay ravisè pou li. Men moman an, m ap pase jenou. M di m ap pase jenou. Pandan m di m ap pase jenou an, se konsa, se konsa e m pase vre. Kounye a, m jwenn se kòb k ap pote pou pote ale. Lè m retounen, yo di m konsa, yo pa jwenn moun ki pou pote kòb la ale, mwen k pou pote l ale. Malgre Daniel Laplante konstate peripesi fanmi l t ap pase pou rasanble kòb sa, ajoute sou tristès ki anvayi yo depi aprè bandi fin kidnape pwòch yo a, Daniel deside pran ranson sa, alòske li ta fè fanmi l konprann ke ravisè yo kidnape l tou. Men sa ke m rive. M vin reflechi, m di ke m ap rive nan yon wout, m ap retounen. Mwen, e, lè m rive, m rive nan wout vre, m pa ka bay manti. M rive nan wout vre, m kanpe. Men, e yo pèt ap rele m, rele m. E, m kenbe kòb la, m pase kèk bagay m te bezwen. Konbyen jou ou te fè konnen, ou te fè matant ou konnen ke w te fè nan men ravisè yo? Nan kad yon pèkizisyon dcpj akonpanye jij depè nan jiridiksyon Dèlma reyalize lakay Daniel, samdi 16 desanm lan, anketè CCE yo rive jwenn andedan yon matla 75 mil goud. Laplante Daniel ki avwe se yon pati nan ranson an li te pran, rekonèt ke l te mal aji nan dosye a. Non, ak m fè a, li pa yon bon ak. Se pa yon bon ak, sa l ye? Li pa yon bon ak, yon move ak. Men, pandan e konsa li pase a, se pou remèt m ap remèt li. Si se pou remèt, fò m remèt li. E, paske, e pa pou mwen l te. Ou pa regrèt sa w fè a? Bon, m fè l vre. 33 lane. Daniel Laplante pou kounya twouve l nan gadavi dcpj annatandan swivi jidisyè yo.